mesye, m pa enpòtan. Ale di yo menm non, nèg. Ni mwen tou, wi, nèg. Bon, i gen egzamen leta, nèg. Depi wè i gen egzamen leta, nèg, yo fi yo bon, nèg, yo kontan. Èske yo ka enpoze yo sou gason? Ah. Enpòtan la yo menm non, nèg. Lè w te vin menm gaz a fon ti lejou nan zòn nan la. Sa w fè? M ap pale a manzè menm, manzè di m li prese menm, li di m mèt vin jwenn li la, chak jou la li pase. Se la depi maten m kanpe la m pa ka jwenn manzè non. Kote w? Men, ah! Oh! Mesye, mesye, bèl bote k ap vin anba a. Ban m rive, ban m rive. Ki kote? Enben ale. Enben ale. Enben wi ale. Sa w konnen pou di fanm? Ah, enben bon, sa ka Kout, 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 ou pa di menm. Sa w konnen pou di fanm? C'est quoi la, c'est quoi la femme? C'est quoi la femme? Sa w konnen pou di fanm? Michel pa konn si se timoun ki ye. Ok, ale, se mwen m rive mwen. Wi. Bon, mwen k ap rive. Mwen, kiyès dèyè fanm nan? Kiyès dèyè fanm nan? Bon, mwen ale. Mwen k ap rive. M ap fout ou yon bal. Ok, ale. Enben, ok, ale. Ou toujou cho pou koze ak fanm. Ale. Ale non. Bonswa, bèl bote. Bonswa. An, sa ap deranje w? Pou mwen menm, m pa twò pale kreyòl. M pa konn si sa ap deranje w si ke m te pale avè w an fransè. Non, sa p ap deranje m. Sa p ap deranje w, ou di m la, wi? Wi. Ay. Bon, pou mwen, pou 7 mwa, je suis Smith. Je ne sais pas que si ça vous dérange, si que vous de donner mon, ton nom à moi. Ban m poze w yon kesyon. Kote w fè lekòl klasik? 7 mwa lekòl klasik, chérie. Wi. C'est mon parent qui a donné moi de l'éducation comme ça, parce que moi je suis très fort à l'école. Ah, se vre? Ou fò. Bien dur, cette année qui sot pase la, je suis lauréat dans mon l'école. Ça me fait plaisir parce que je suis très fort. Oh, se vre? Tout moun di mwa sa. Dakò, ou konn pale fransè anpil. E pa sèl vous qui vous me dit ça. C'est plusieurs des gens qui passent dans la rue qui me dit ça. Alors, si que vous voulez, je apprends vous parler français comme moi, parce que moi je suis un Français. Yon sèl bagay mwen ka di w, lè w konn pale fransè, w a konprann pi vit mwen, ok? Oh, no, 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 no. Mesye! M bo sou fanm nan, wi. Lanmèd! Non, m fout konn pale fransè menm. Moi, je suis un Cap-Haïtien depuis 18 mai 1815. Bann salopri. Je vais aller chez moi tout de suite. Je suis mort. Je suis enterré. Gotta catch 'em all.